Nan videyo nou jodi a, m vin prezante ou 4 top telefòn haut de gamme ke ou kapab achte pou ane 2023 sa. Hey zanmi yo sak pase? Nap diw bon retou pou yon lòt bon videyo. Kote nan videyo jodi a m vin prezante ou 4 top telefòn haut de gamme ke ou kapab achte pou ane 2023 sa. Si ou gon bidjè ki ase elve ebyen telefòn sa yo kapab enterese ou. Moun ki potko abòne avèk chanèl la se pi gwo erè ke ou kapab fè nan vi ou pou klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a epi aktive klòch notifikasyon an pou pa pèdi tout bon videyo nou gen pou nou lage sou chanèl sa. Ou prè pou konn 4 top telefòn haut de gamme sa yo? Ebyen ann ale! Ke nou retounen nan videyo a, m vin prezante ou 4 top telefòn haut de gamme ou kapab achte pou ane 2023 sa. Ranje kò w paske bagay yo anpil. An katriyèm pozisyon ou kapab fè chwa de yon Samsung Galaxy S22 Plus. Pou kote pozitif telefòn sa, li se youn nan telefòn ki gen pi bon ekran sou mache a. Telefòn sa li menm li gen yon prestasyon ki global e kote dizay telefòn sa li menm li efikas. Ou kapab jwenn telefòn sa avèk yon tay ekran ki se 6.6 pous avèk yon definisyon de 2430 pa 1080 piksèl. Telefòn sa li menm li gen yon teknoloji ki se AMOLED, li anime pa yon Exynos ki se 2200. Kote pis grafik telefòn sa li menm li se Xclipse 920. Memwa RAM telefòn sa, si w ta bezwen fè chwa de li, w ap kapab jwenn youn ki se 8 jiga RAM. E kote memwa entèn nan, li kapab 128 jiga e 256 jiga. Kote aparèy foto dòsal telefòn sa, sa n konn di kamera aryè a, li menm li gen 3 kaptè. Premye kaptè la, li menm li se 50 megapiksèl, dezyèm kaptè la, ou kapab jwenn youn ki se 10 megapiksèl, e twazyèm kaptè la, ou kapab jwenn youn ki se 12 megapiksèl. Pou kamera devan, ou kapab jwenn youn ki se 10 megapiksèl. Si w ta bezwen fè chwa telefòn sa, ou kapab achte li 1059 ewo. Ok, n ap pase avèk twazyèm telefòn nan kounye a ki se iPhone 13. Telefòn sa li menm, li gen yon otonomi ki kòrèk, sètadi kote chaj telefòn nan, ou kapab sèvi avèk telefòn nan san ke li pa dichaj rapid, e kote pwisans telefòn sa li menm, li gen yon pwisans ki enpekab. E kote design lan li menm li gen yon kalite ki pafè. Telefòn sa li menm li gen yon tay ekran ki se 6.1 pous avèk yon definisyon de 2400 pa 1080 piksèl. Kote teknoloji telefòn sa li menm li se AMOLED e li posede yon pis A15 Bionic. Pou memwa viv telefòn sa ou kapab jwenn youn ki se 4 jiga e kote memwa entèn telefòn sa li kapab 128 jiga, 256 jiga e 512 jiga. Telefòn sa li menm pou kote aparèy foto dòsal la, sa n konn di kamera aryè a, li posede 2 kaptè. Tou 2 kaptè sa yo menm yo se 12 megapiksèl. Si w ta bezwen fè chwa telefòn sa, ou kapab achte li 812 ewo. N ap pase avèk dezyèm telefòn nan kounya ki se iPhone 14 Pro. Telefòn sa li menm li gen yon pakèt pwen pozitif e ou kapab fè yon pakèt eksplwa avèk telefòn sa. Pou kote pozitif telefòn sa li nòmal paske telefòn sa li menm li posede pi bon ekran OLED nan mond lan. E kote stabilizasyon videyo telefòn sa li menm li irepwochab e kote pozitif ki epate m ankò se Dynamic Island lan ki sou telefòn sa. Telefòn sa li menm li posede iOS 16 sou li ki gen yon pakèt nouvote, li gen yon tay ekran ki se 6.1 pous avèk yon definisyon de 2556 pa 1179 piksèl. Kote teknoloji telefòn sa li menm li se OLED avèk yon pis ki se A16 Bionic ki fèk ajoute sou telefòn sa. Ou kapab jwenn yon memwa entèn sou telefòn sa ki se 128 jiga, 256 jiga, 512 jiga oubyen 1 tera. Sa pral depan de kote w ap achte telefòn sa. Kote aparèy foto aryè la li menm li gen 3 kaptè. Premye ang lan li se 48 megapiksèl, dezyèm ang lan li menm li se 12 megapiksèl, twazyèm ang lan li menm li se 12 megapiksèl. Pou kote aparèy foto fwontal la li menm, li se 12 megapiksèl tou. Si w ta bezwen fè chwa de telefòn sa, ou kapab achte li 1299 ewo. Pri yo varye selon andwa w ap achte telefòn sa. E pou n fini, n ap pase avèk premye telefòn nan ki se Oppo Find X5 Pro. Telefòn sa li menm n ap pase kote pozitif li. M ta swete nou atantif nan tout pwen pozitif telefòn sa paske pwen sa yo menm yo enpekab. Telefòn sa li menm li se youn nan meyè telefòn ki gen pi bon ekran nan mond lan. E non sèlman sa li menm li trè pwisan e kote aparèy foto a li menm li gon ekselan kamera. Sèlman kote negatif telefòn sa se otonomi telefòn nan. Ou kapab fè demi jounen avèl a chaj e sak fè li toujou enpòtan pou mache avèk chajè telefòn sa si tout fwa ou ta vle soti lannwit pou kapab chaje li. N ap toujou pase avèk pwen pozitif telefòn sa. Telefòn sa li menm se li menm ki posede pi gwo pis pwisan nan mond lan ki se Snapdragon jenerasyon 1. N ap kontinye avèk statistik telefòn sa, li gen yon vèsyon OS ki se Android 12, kote tay ekran telefòn sa li menm li se 6.7 pous avèk yon definisyon de 3216 pa 1440 piksèl. Teknoloji telefòn sa li menm li se AMOLED, menm jan m te di l talè a, li gen yon pis ki se Snapdragon 8 jenerasyon 1. E li gen yon pis grafik ki se Adreno 730. Pou kote memwa RAM telefòn sa li menm li se 12 jiga avèk yon memwa entèn ki se 256 jiga. Telefòn sa li menm li posede 3 kaptè aryè. Premye kaptè la li menm li se 50 megapiksèl, dezyèm kaptè la li menm li se 50 megapiksèl e twazyèm kaptè la li menm li se 13 megapiksèl. Si w ta bezwen achte telefòn, pri yo varye selon kote w ap achte l la, li menm li koute w 899 ewo. M ap kite tout lyen sa yo nan deskripsyon videyo m nan pou ou kapab ale gade plis statistik de telefòn sa yo. Ok, nou rive nan fen videyo a, si videyo a li menm li te enterese w, di m sa nan seksyon kòmantè videyo a, e si w renmen stil de videyo sa yo tou, fè m konnen. Pa bliye abòne avèk chanèl la, se te zanmi pa w Dalex Locker. A la pwochèn pou yon lòt videyo.